Vann ma femme! Bondye papa! Vann ma femme! Fè ti ta fè ti manje la, m pa bezwen al anndan nan kizin non frè. Oh! Sa w fè atè la tòti? Vant mwen, vant mwen, vant mwen. Kòman vant ou, vant ou, sa vant ou gen? L ap fè mal. Sa w te manje? Yon diri. Ti manje m te gen la, ou manje l tout? Non, yon diri m te toufe ak chasè. Woy! Bondye pa pran l, tòti manje chasè. Te mete lanbyans lan pou mwen non. Lòt bò la mwen sa m ka fè pou ou. Mwen, men kwi m pa ka kwi mezanmi. Woy, fè vit papa al dèyè lanbilans lan. Manje sa sè, manje sa sè. Piti pa kriye, piti pa renmen, piti pa kriye, Degaje w, degaje w, vini. Ebyen, ebyen, mache yon pye, mache yon pye. Monte, yon pye. Woy, vant la papa. Woy. Kouche la. Woy. Woy. Manje ti kò. Woy, papa. Woy. Woy. Mwen konnen misye mwen sa sa. Piti pa kriye, piti pa rele, piti pa kriye, piti pa rele. Yes. Bon, nou bliye pastèk ki la lòt jou a. Enben, wi. Patizan, e pa de plizyè patizan, pa Manje sa sè, manje sa sè. Fò e lopital ki malad, se tou sa ou konnen jan pase. Èske l pa bay? Manje sa sè, manje sa sè, m ap fè mal. Bon, kisa k pase isi la? Non, san si manje m te kite afè lakay la, m vini m nan li vale sa sè. M nan li vale sa sè, m pa konn sa, m nan sa sè, sa sè. Li vale sa sè. Kòman l fè vale sa chè? Kòman? Nan manje a, nan manje, ti manje a l ap vale, li vale sa sè ladan. Men ou konnen sa se yon prensip. Moun pa dwe kouvri manje avèk sachè nwa. Bon, lakay mwen se konsa nou fè. Lakay mwen konsa m fè. Mwen m pa konnen, m tande li manje sachè a, li gen twò visye. Oh, sa l genyen la? Lè li manje sachè nwa, bagay sa yo, e sa k ap fè mal la. Ah bon, men yo toujou di nou piga nou toufe manje ak sachè nwa. Bon, men. Mezanmi, yo di nou sispann, sispann, sispann fè sa, sispann, sispann kouvri manje ak sachè nwa. Li p ap bon pou nou, li p ap bon pou sante nou. Woy, woy, Jezi woy, Jezi woy, Jezi, vant m ap fè mal, Jezi woy. Se sa n toujou ap di moun yo. Nou di moun yo pa toufe manje ak sachè. Sa fè plizyè fwa. Sa fè se 4 moun ki vini la, toujou menm bagay la, vant fè mal, sa k genyen, yo toufe manje ak sachè. Bagay sa m pa wè kisa m ta fè non, mwen pa konn anyen. Bon, e konsa, e konsa, pèp ayisyen ou pa konn sa ou fè avè. Ou mèt ba moun nan mesaj la, li pa vle pran l. Moun yo pa tande, pandansetan bagay la se pou yo l ap bon. Se pa manti, ti pèp nwa sa li menm. Nou pa konn sa pou nou fè avè l. M pa konn kisa pou nou fè. Bon, yon pwochèn fwa m p ap ban nou manti, yon kadav n ap jwenn ak bagay sa. Kè m byen fè m mal. Paske sachè nwa a li menm, se avèk dechè yo fè l, se avèk fatra yo fè l. Bagay sa pa kab toufe manje. Manje n ap met anndan vant nou. Li pa jis. E sitou moun nan li menm li pa bezwen konnen kote l jwenn sachè a, li annik pran li. Gen de pafwa ou pa menm lave l menm. Di ou jwenn sachè ou toufe manje. Non, ti pèp sa, ti pèp sa bay twòp pwoblèm. Bon, e sa n ap fè, sa n ap fè? Piti pa kriye. nigga. Uh-huh.